Mwen li anpil mesaj nan mesajri m k ap mande m pou m pale de live TikTok. Sensèman m pa gen anyen pou m di de live TikTok. Chak moun granmoun, chak moun jere rezo w jan w kapab e chak moun chèche lajan sou rezo w jan w kapab. TikTok youn nan aplikasyon ki pi popilè nan moman an, n ap dakò avè m gon pakèt deriv sou li. Chak moun fè sa yo vle sou li, pa gen moun k ap di w anyen. Ou menm k ap gade videyo sa, ou ka pa itilize TikTok pou w poste videyo pèsonèl ou. Men mwen si e sèten ou pase ti tan sou TikTok ap gade ti videyo pou distrè w. Yon mwayen pou chase estrès kotidyèn yo. Men lè w tonbe sou sa pa egzanp, sa pouse w reflechi pwonfondeman. Oui, voilà, voilà, comme ça, oui. Ti Maxwell forever. Mais tu ne l'as pas! Tu ne l'as pas! Hein, hein. Voilà. Ti Maxwell forever. Mais non, bien non. Hein? Ti Maxwell forever. Ah, putain. Ti Maxwell forever. Nan moman m ap pale avè w la la, yon jenn fanm oubyen jenn gason prè pou l fè nenpòt bagay sou TikTok pou yon lyon, yon koulèv, yon elefan, yon flè, nenpòt sa l ye a. Paske sa yo se kado lè w konvèti yo ki ba w yon pakèt lajan. Kidonk, si yon jenn gason ka gen tout kouraj sa a pou l liche yon bouch twalèt devan yon pakèt moun k ap gade l an live, lèse Dyesèlmevwa pa gen anyen moun sa p ap fè pou lajan. Ti sekans sa sot gade la se pwent iceberg la. Manman penmba a se live selibatè ke anpil mesye pran plezi fè pou Romeo jwenn Juliette yo oubyen pou Kòkòt jwenn Figaro yo. E nan live sa yo, medam yo pa pè, pa krent pou ap debale deba seksyèl yo an live. M prèske rale chofè a vin jwenn mwen ak vwa m. Men ti a pran men li pran zouti li nan zouti. Ti bit ap kouri pitit m ap pran zouti, m ap ponpe sou zouti pitit. M rive yon nivo ti bis al kòmsi frennen nan boudon yon machin. Wè la m santi se tout pati entim mesye a nèt k antre nan mwen. Apati de sa, w ap konprann deriv ki genyen sou TikTok nan kominote ayisyèn nan. Nan peryòd avan yo, ou pa t ka antre nan yon sal de klas avèk telefòn nan men w. Jounen jodi a, timoun yo menm fè TikTok anndan sal klas la e sou ranse ak pwofesè a. Èske vrèman nou ka jije jenn sa yo lè n ap konsidere kèk ansyen depite ak kèk ansyen senatè ki poulòp sou TikTok an bèt, ki pase majorite tan sou TikTok kòmsi de rien n'était, san ke yo pa menm sonje ke tit senatè ak tit depite a, li rete pou la Repiblik? Gen yon kanpay anti-entèlektyalism k ap mennen nan moman an. E m byen kontan ke anpil nan nou rann kont de sa. Ou mèt te gen 20 plòm, 100 plòm, 40 plòm, nenpòt plòm ke w te gen genyen an, yon moun ki poko janm pase tan sou ban lekòl pou enstwi tèt li, ap mennen pase w, ap fè kòb pase w. Paske jounen jodi a, nou plis priyorize yon moun k ap detwi sèvo nou ke yon moun k ap ede n konstwi e anbeli sèvo nou. TikTok pa sa yo sèlman. Gen yon ti minorite zwit ki pa kwè nan tapote a, men ki pran tan yo pou yo kreye yon kontni ki ase enteresan ke w ka gade e ou ka menm pase tan ap gade yo avèk fanmi w san ke ni zòrèy ou ni je w pa deranje. Men nou ka fon ti soulaje lè n gade an Frans tou, sa pa twò diferan. Je suis pas débutant, je suis professionnel, ok? Je ne suis pas débutant, je suis professionnel. Quelqu'un qui est débutant ne pourrait même pas faire ça déjà. Antouka, jan m di l deja, chak moun granmoun, chak moun jere rezo w jan w kapab, e chak moun chèche lajan w jan w kapab. Se ou menm ki pou konnen ki moun pou swiv ak ki moun pou pa swiv.